Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ou menm ki nouvo sou chanèl sa, mwen di w welcome. Ou menm ki te gen chans gade nou nan yon lòt videyo, mwen di w welcome back. Ankò yon fwa, ou sou chanèl pa w la, Gayou Family. Mwen di nou mèsi a nou tout ki abone deja avèk chanèl sa, ki gade videyo nou, ki like e ki kite yon kòmantè. A ou menm ki neglije abone avèk chanèl sa, n ap di w pa neglije kite yon ti abone pou nou, paske ou p ap regrèt. W a gen pou jwenn yon pakèt bèl videyo sou chanèl sa, e n ap gen pou nou fè kè w kontan. Pa neglije ban nou yon grenn abone, pa neglije like videyo nou, pa neglije kòmante e pataje chanèl sa avèk yon fanmi, yon zanmi, ou p ap regrèt. Jodi a nou pote yon bèl ti videyo pou ou. Videyo jodi a se kisa l ye? Videyo jodi a baze sur 10 kesyon repons, kote atravè repons nou pral ba ou, w ap gen chans pou fè yon ti kal konesans avèk nou. Ou p ap fin konnen nou davantaj, men apati de repons sa w ap gen yon ide de kiyès nou ye, e nou panse se p ap yon dènyè videyo konsa sou chanèl sa. Nou p ap neglije pou nou pote plis videyo kesyon repons sou chanèl la pou kapab fè plis konesans avèk nou. Dèyè kamera, nou genyen Kimsley Xavier ki pral poze nou 10 kesyon. M ap mande nou prete nou yon ti atansyon pou kapab konnen plis de nou. N ap touswit fè plas a premyè kesyon. N ap tande Kimsley Xavier nan kesyon yo. Ki pi bèl kalite w? Pi bèl kalite ke mwen rekonèt mwen gen lakay mwen, mwen se yon moun ki trè sansib. La sensibilité. Mwen se yon moun ki vrèman sansib. Sa se kalite ke mwen menm mwen rekonèt mwen gen lakay mwen. Ki pi gwo defo w? Pi gwo defo m, mwen pa janm bliye. Mwen pa janm bliye anyen, mwen pa janm bliye sa moun fè m. Sa ka rive mwen padone mwen, men mwen toujou ankese tout sa yon moun fè m, yo rete nan memwa mwen. Mwen pa janm bliye. A ki laj oubyen nan ki klas ou te gen premye mennaj ou? Premye mennaj mwen m te gen lè m te nan nevyèm ane fondamantal oubyen yo te rele l katriyèm ane, katriyèm segondè. Yo te rele l katriyèm segondè oubyen nevyèm ane fondamantal. Se lè sa m te gen premye mennaj mwen e m pa konnen, m pa sonje egzakteman ki laj mwen te gen, men se nan klas sa m te ye. Ki koulè prefere w? Koulè prefere m se nwa. Mwen renmen nwa anpil. Ki manje prefere w? Manje prefere m se diri blan, sòs pwa blan, legim mirliton. Diri blan, sòs pwa blan, legim mirliton. Tout moun ki la ki ayisyen, nou konn de kisa m ap pale. Yon mo ou renmen repete souvan. Yon mo mwen repete souvan, oh my goodness. Pou yon rezon ou yon lòt, mo sa toujou nan bouch mwen, keseswa m kontan, keseswa m fache, oh my goodness. M pa ka bay plis, sof ke se mo sa ki toujou nan bouch mwen. Papa w ak manman w, kiyès ki pi alèz avè w, ki pi zanmi w? Ant manman m ak papa m, kiyès mwen plis alèz, ou dimwens kiyès ki plis alèz avèk mwen, ki plis zanmi m? Avan m reponn kesyon sa, m renmen toulède. Manman m, papa m, m renmen nou tout a menm nivo. Men m plis alèz avèk papa m. Pa pale fò non, m pa vle lòt moun tande. M plis alèz avèk papa m paske nou nan telefòn souvan, nou pale tout bagay, tout sa m gen pou m fè, tout sa m pral fè, tout pwojè m se avèk papa m mwen rakonte yo. A lavni, ou panse fè lòt pitit ankò? Nan entwodiksyon chanèl la, mwen te di mwen gen 2 timoun, yon gason, yon fi. E a lavni, si m ta renmen fè yon lòt timoun, yon twazyèm pitit, m ka di, maybe, mwen ka fè l konsa tou, mwen ka pa fè l. Se pa yon pwojè ke m gen, like, a kout tèm, ke m, like, m eksite, m pral fè yon timoun kounye a, kounye a. Si sa rive, m ap fè yon timoun. Si sa pa rive tou, it's okay, it's okay. Si sa ta rive, kisa w ta renmen fè? E si sa ta rive, ki timoun mwen ta renmen genyen? M gentan gen yon gason, yon fi. M ta renmen gen yon lòt pitit fi. M pa konn poukisa, but mwen renmen tifi. Ki kote ou anvi al vizite kounye a la, Etazini? Si m te gen yon vakans kounye a, kounye a la, ou konn kote m ta prale? M ta prale Hawaii. Paske se la m anvi al vizite. Lè w pran desepsyon nan lavi w, kijan sa reyaji sou w? Lè m pran yon desepsyon nan lavi m, lè nou pale de desepsyon, se yon bagay ki rive tout moun nan lavi an. Sa rive m, sa rive w, sa rive chak grenn nan nou nan yon kondisyon kèlkonk. Mwen menm lè yon desepsyon rive sou mwen, mwen itilize l kòm fòs, kòm boustè pou m kontinye avanse sou wout lavi m, pou m kontinye fè pwogrè. Tout sa yon moun panse mwen pa t ap gen kouraj pou m te akonpli, mwen mete fòs, mwen mete plis detèminasyon pou mwen reyalize plis ke sa moun nan pa t ap janm imajine. Se konsa mwen reyaji avèk desepsyon m yo. Mwen pa rete kriye sou desepsyon yo, mwen jis pran yo, mwen sèvi, mwen itilize yo kòm bousòl pou m kontinye avanse avèk lavi m. Se konsa mwen wè lavi m. Kisa w ka di yon moun kòm konsèy si l ta pran yon desepsyon? Jisteman, se sa m fèk sot di la, si yon moun ou pran desepsyon, pa rete kriye sou desepsyon, itilize desepsyon sa kòm fòs, kòm bousòl pou kapab kontinye goumen avèk lavi a. Fè tout moun sezi de ou, menm sa yo te panse ou pa t ap ye a, sa yo te panse ou pa t ap janm ka akonpli an, montre yo ke ou ka fè plis ke sa e m konnen ou kapab. Ou jis bezwen plis detèminasyon, ou bezwen plis fòs, plis kouraj. Jis konsantre w, fokis, epi w ap rive pi lwen ke yo pa t ap janm imajine. Se konsa mwen wè desepsyon, e se konsa m vle w wè desepsyon nan lavi w tou. Pa neglije pou nou rete kouraje lè bagay sa yo rive nan lavi nou. So, ou menm ki te renmen videyo sa, mwen di w mèsi paske w te ban nou yon ti tan pou gade videyo sa. Mwen espere ou renmen videyo sa e mwen swete se pa yon dènyè videyo sou chanèl sa. So, n ap di w mèsi pou ti tan sa. E pa neglije kòmante anba videyo sa. Pa neglije abone avèk chanèl sa. E n ap rankontre nan yon lòt videyo. Mèsi, à la prochaine.